Nou pral pran dènye nouvèl tan ak dènye bilten inite idwo meteyo a Chrisnette ap prezante n. Bonswa Chrisnette. Bonswa Liliane, bonswa Junior, bonswa tout ekip lan, oditè, oditris Radyo Kiskeya byen bonswa pou nou chak. Se toujou yon devwa pou n konnen kisa k gen nan tan nan zòn Karayib la sou Atlantik lan pou aprè midi mèkredi ki se 29, jedi ki se 29 desanm 2022. Nou ap evolye nan yon anviwònman ki toujou gen yon zòn de wot presyon, se li menm ki enpakte sitiyasyon meteyo a, sa ki limite yon lòt fwa ankò aktivite lapli sou peyi a. Se yon tan ki gen van k ap soufle e ankò gen solèy. E se chalè jounen an, efè lokal yo pral fasilite kèk tèt mòn resevwa ti aktivite lapli pou aswè a. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, ebyen gen posibilite kèk tèt mòn ki toupre Pòtoprens tou pral kapab resevwa ti aktivite lapli de fason izole. Pou lanmè a, se pridans kòt nò, gòf Lagonav ak kòt sid. Solèy lan li ap kouche a 6 è 16 pou leve 2 è maten a 6 è 18 minit. Tanperati lan ap tonbe antre 18 a 24 degre Celsius an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye Liliane, Junior, tout ekip lan, oditè, oditris, entènot yo. Nou swete n pase yon favorab fen daprèmidi. Randevou pou n kontinye kenbe oditwa w la enfòme avèk entènot yo, se pral pou demen vandredi aprèmidi. Bòn fen daprèmidi, Liliane. Ou menm tou, Chrisnette. Mèsi, Liliane. Wi.